Bonjou, bonswa, byenvni ankò sou chanèl la. Jodi a mwen kontan retwouve nou back. Jodi a nou pral pale sou koze Eliante lan ansanm avèk Marie Ange. Avan m kòmanse videyo a map mande ou menm ki rive sou chanèl sa, avan w kòmante pou ni joure ni pou di sak pa sa, si w pa gade videyo a wap fè yon gwo erè paske ou sipoze gade yon videyo avan ou lage yon kòmantè. Se pa paske ou fanatik Eliante oubyen ou fanatik Marie Ange pou kouri vin pantan sou tèt videyo a epi ou tonbe fè vye kòmantè negatif. Ok, avan m antre nan videyo a, m ap mande ou menm ki poko abòne, abòne avèk chanèl la, pataje videyo a, like, kite yon ti kòmantè pou mwen. N ap tounen aprè intro chanèl la. Ok guys, tout sa m pral di yo se konsènan opinyon pa m, ok. Ni Marie Ange, ni Eliante se te 2 moun mwen konn ap swiv e mwen toujou abòne avèk tou le 2 moun sa yo. Te vin rive yon lè moun sa yo te vrèman close sou rezo sosyo and Marie Ange te al lakay Eliante, tout sa yo, men m pa ka di Eliante te konn al lakay Marie Ange back, but te gon yon lè k te rive ke Marie Ange t al wè Eliante. E se aprè menm epòk sa a, deblozay la te vin pete. Rezon se paske Marie Ange met nan tèt li ke relasyon Eliante ansanm avèk Keyla a se bagay banal. E nou te ka wè ke Marie Ange ansanm avèk tout mari l te kòmanse monte sou rezo sosyo a, fè videyo, and rale labib, this that, di yon bann koze. Men Marie Ange bliye si relasyon moun ak moun pafwa konn gen ti lang mòde. Nou anpil fanatik malad. Rezon, pa Eliante, eskize pou sa m pral di a, pa Eliante yo pi anraje toujou. Eliante gon ekip moun nan dèyè l, moun sa yo m te ka di w depi w mete Eliante nan yon tit videyo, ou mèt pare w pou yo voye w anlè pou yo pa atrap ou, tèlman y ap di w tenten. E menm moun sa yo tou, kounye a la jodi a yo pran yon gwo sabò, yo pran yon gwo souflèt paske Eliante, Eliante fè yon aksyon ke m konnen anpil nan yo p ap renmen paske yo pral di poukisa Eliante mache, poukisa Eliante ake Marie Ange, tounen pale ak Marie Ange, menm si l te mande l pale, menm si l te mande l rekonsilyasyon, poukisa li this, poukisa li that. Enben ban m di w yon ti bagay cheri. Kenbe yon moun nan kè w pou x an p ap mennen w anyen, okontrè, w ap tèlman strese, a chak fwa w wè moun sa pase devan w oubyen si se yon youtubè parèy ou l poste yon videyo, kè w sote. Ou pa anpè, ou konprann? Eliante oubyen ak Marie Ange ki chwazi fè rekonsilyasyon yo, sa se pi bon chwa ou te ka fè. Yo mete tout bagay de kote pou yo viv. E m swete, m swete ke mesye dam sa yo pa tounen nan yon detay ankò. Paske anvan w pran yon desizyon, ou sipoze ke make sure ke ou menm ak moun sa, nou retire tout ti bagay ki te la deja, epi ou espere respekte vi prive moun nan. Depi w poko ka deal ak sa, depi w poko ka respekte vi prive moun, menm si l te zanmi w, menm si ou t ap mete menm rad, menm kilòt, menm detay ansanm avèk li, ou t ap manje nan menm asyèt, gon vi prive moun nan genyen, ou sipoze respekte l e ou sipoze pa fouye bouch ou ladan paske l pa fè pati de vi pa w. And, mwen menm, daprè mwen menm, Marie Ange te antre twò fon nan videyo l yo lè l t ap pale de koze Eliante lan. Pafwa gen seri de bagay li di, li pa t sipoze di l paske li pa plase pou sa, ok. Marie Ange pa Bondye, se pa, Marie Ange ka fè yon moun wè limyè, ok. Oubyen, si w wè moun sa k devan w lan, ou pa ka konvenk li ak sa w ap di a, priye pou li pou Bondye chanje l. Men se pa monte sou rezo sosyo, monte sou kamera w pou vin pale moun nan this, pou vin pale moun nan that, ok. Eliante se yon moun ki vrèman, vrèman fòt. Sa se yon egzanp pou tout youtubè. Se sèl bagay pou pa fè lè w gen yon pwoblèm avèk yon youtubè parèy ou, pou gentan monte sou kamera w pou fè videyo. Ou konn poukisa? Paske sa w di a, tout konbyen mil moun fin gade l, e sa w fin di a, tout moun fin konnen l. Imajine w aprè yon ti tan ou vin tounen zanmi avèk moun sa. Kijan w ap santi w? Hein? Ou pral vin yon ti jan jennen. E m remake nan videyo Eliante poste yèswa a, kote li te ale lakay Rose la, ou ka remake Marie Ange yon ti jan mare. I don't know, si se kòmsi santi l jennen pa rapò tout sa k te di, pa rapò tout sa l te konn repete yo, men ou ka remake nan vizaj li ke Marie-Ange pa alèz. Mwen menm mwen toujou di tout moun sa. Si w pa ka pran responsablite de aksyon w, de sa w ap poze, pa fè l. Afè kòmsi yon moun gen yon pwoblèm avèk yon moun, yon youtubè sitou, yo gen mès sa, yo gen pwoblèm avèk yon lòt youtubè, yo monte sou kamera, yo tonbe di gagòt. Yo tonbe di dis, yo tonbe di dat. Men, ou pa janm panse nan tèt ou, èske moun sa w ap deplimen an, w ap desose a, w ap lave, w ap rense a, èske ou p ap rive nan yon chemen jennen pou w ap bezwen l menm yon segond nan vi w? M pa pral chwazi pale de Eliante kòmsi tankou se yon moun ki vrèman nice, ki vrèman cool, si m poko fè eksperyans ansanm avè l, ok. Mwen pa janm kouri mete yon youtubè nan yon nivo ke mwen menm avè l nou poko deal. Ou wè sa m ap di w la? Yes guys, daprè sa ki pase la e daprè aksyon an ki poze a, mwen plis santi ke se Eliante ki ka arive mache sou Marie Ange. Rezon ki fè m panse, se sa m panse. Ok guys, nou ka remake Eliante se yon moun ki trè trè ouverte. Se yon moun ki prè pou ede moun. Pafwa gen kèk moun sou rezo sosyo a ki gen ti pwoblèm avèk relasyon l, men sa pa regade w, sa pa biznis ou. Moun nan ap pran moun li vle, leve moun li vle, sa se li menm. Men anpil nan nou Ayisyen nou gen yon mantalite kòmsi ki kaka ravèt. Mwen swete ke sa rete on leson pou ou. Ni Marie Ange ni Eliante, lè w gen yon pwoblèm ansanm avèk yon moun, se pa monte rezo, monte kamera, e pa paske ou youtubè pou tout bagay regle nan youtube. Lè w gen yon ti pwoblèm ansanm avèk youtubè parèy ou, se rele, pale a 2, oubyen si pwoblèm nan pa ka rezoud a 2, si w gen 2 bon youtubè ki zanmi w ki kanpe bò kote w, lòt 2 a gen bon zanmi w ki kanpe bò kote w, se pa moun k ap pral chofe zen ou bezwen bò kote w non. Moun ki ka ba w konsèy, si 2 youtubè sa yo ka al kote lòt 2 pou yo pale, yo bat pou len konvenk lòt bò kote pa yo, ou pa bezwen zenyèz ki pou akonpanye w. Paske le pli souvan, anpil youtubè a, anpil youtubè yo, yo gon klan. Klan sa m te ka di w yo tounen tankou se yon jounalis tèlman y ap mennen ankèt anba chanèl moun pou yo. Depi w poste yon videyo ki gen non yo, panm! Y ap vole nan kòlèt ou, paske ou atake moun pa yo. Enben sa rete yon egzanp pou tout fanatik ki te konn ap joure Eliante pou Marie Ange yo. Mwen pa ka chita sou YouTube la pou m ap pale de yon moun mwen pa konnen. Rezon ki fè sa, paske m pa ka pale de yon moun ke m pa konnen, se pa paske li atis, se pa paske li se rèn YouTube, se paske tout moun renmen l pou m chita pral pale tout bagay pozitif oubyen negatif de li. M sipoze fè yon eksperyans avèk moun nan avan mwen vin chita pou m vin di nenpòt bagay sou li oubyen pou m voye l monte oubyen pou m denigre l. Mwen menm, mwen pale avèk kèk youtubè sou Instagram, pafwa n konn chanje ti ide tou piti, but moun sa yo, m ka di, ok, entèl bon moun wi, entèl si w bezwen yon èd, entèl ap ede w, entèl dis, men moun poko fè konesans avè w, menm si anpil moun ka di, oh, entèl bon moun, li ede w, entèl dis, entèl dat, m pa ka fè l pou ou, paske m poko fè eksperyans pa m nan avè w, ok. Just, m ap pale de sa m veki avèk moun, sa vle di Eliante, mwen pa ka fin di si se ni bon moun, ni bad moun li ye, men sèl sa mwen ka di nou, sispann deplimen moun anba chanèl yo pou fanatik. E ka gon kouri. Ou wè menm bagay sa ki rive Eliante ansanm ak Marie Ange, ka gon kouri konsa sou rezo sosyo antre Blondedy ansanm avèk Florence. Menm si bagay sa se nan dòmi sèlman m te ka wè l fèt, epi m t ap pase leve pase men m nan zye m pou m leve pou m souke tèt mwen. Paske tèlman m wè ka sa enposib. Men sèl sa m vin di anpil fanatik, sispann deplimen bò tèt moun pou moun. Ok? E mwen swete ke. Yes guys, anpil nan nou nou gon ti mantalite ki minim, pafwa si moun nan fè dis, or li pa remakab a sosyete, moun sa yo pa sipoze nan figi moun, sa pa ta sipoze dis, sa pa sipoze dat. Listen, whatever yon moun ki te legliz, enben se erè sa Marie Ange fè. E pa paske w legliz pou chita pou kritike yon moun ki gen tèl vi tankou Eliante, paske vi Eliante ap mennen an, li ka alèz ladan. But, se pa paske mwen kore sa l ap fè a, Men ou sipoze respekte chwa moun nan, si w kapab, ou ka priye pou li, petèt Bondye ka chanje vi l, men ou pa just vle kritike moun nan, oh li pa bon nan sa, li pa dis nan sa, li pa kwèdèk nan sa. E ou menm, kisa w fè nan vi pa w ki bad devan Bondye? E ou menm, kijan w jere ki relasyon w ap mennen an kachèt ke moun pa konnen? But Eliante li menm li afiche l klè sou tout rezo sosyo, tout moun wè l. E ou menm, kote pa w la? Yes! Piga nou fè travay sa ankò, sa se yon gwo defi k leve la, but bravo mesye dam, bravo nou fè rekonsilyasyon se vre men piga pita pou m pa tande gen kouri, piga pita vin pi tris, sèlman m kwè nou ap respekte chwa nou fè a, mèsi paske w te ban m. M ap di tout moun mèsi paske ou te ban mwen tan ou te gade videyo sa, mwen swete wè w trè byento nan yon lòt nouvèl videyo, bye a la pwochèn. N ap wè nan yon lòt nouvèl videyo.